Konsèy m ta vle bay pou tout jèn yo, ou konnen ou gen yon talan nan ou, pa kite l toufe, pa pè non pli montre sa ou genyen kòm talan. E soyez toujours à l'affût aussi, paske la Fondation Fadrique, se pou sa gen lòt òganis ki ka fè sa, men nou kreye yon platfòm pou nou, so vini, vin pèfòme, open mic, mikwo ouvè, ou ka vini pou pèfòme, montre talan ou genyen. Nou pa fèmen pòt la pou ou. Nou konnen bagay la se difisil, donk pou tout jèn yo ki gen potansyèl sa, pa bloke w, pa pè, avanse. Ou anfòm? Mwen anfòm, wi. Wi, mwen wè Montréal DJ Fest. Ki aktivite ki gen jodi a? Donk, Montréal DJ Fest Festival la, se 11èm festival journée familiale. Donk, aujourd'hui, nan Parc Jean-François Perrault, de midi à 21h, pral gen atis émergent lokal, entènasyonal k ap la, yon ventèn de DJ k ap la, animasyon, jeux d'enfants, jeux gonflables, open mic, ki vle di mikwo ouvè. Ou se yon atis ou ta renmen ke kominote a dekouvri w, mikwo a ouvè pou ou. Donk, pou nou mèt vini, n ap tann nou. Mwen menm se vis prezidan la fondasyon Fadrique ki te kreye evènman sa yo. So, n ap tann nou jodi a 14 jiyè nan Pak Jean François Perrault, se bò kote metwo Sen Michèl la. Si ou se yon vis prezidan nan fondasyon an, kisa ou ka di nou egzakteman de DJ Festival Montréal egzakteman? Sou festival la ou sou fondasyon an? Men, sou festival la, sa fè 11èm edisyon l ap òganize. Sa fè 11èm edisyon. Bagay la kòmanse akoz ke prezidan an, li gen yon restoran ki rele le restaurant Fat Grill, ki egziste depi 15 an. E kèlke ane pli ta, li deside fè la fondasyon Fat Grill. Li menm, li te yon DJ deja avan. So, li deside fè yon festival pou kreye platfòm pou tout DJ yo ke nou pa konnen, kominote ayisyèn la e lòt kominote yo pa konnen tout DJ sa yo. Donk, so, se pou le développement du potentiel, pou idantite moun yo. Donk, li renmen mizik anpil, li vle ede o nivo edikatif osi. So, ak fondasyon an, tout fon nou ranmase, se pou lekòl ke nou genyen Ayiti e Sendomeng, avèk ki nou an patenarya. So, nou ba yo atik eskolè, vètman, parennaj tou. Donk, se pou sa nou fè tout bagay sa yo. Sa vle di, si ke gen yon moun ki prezidan, sa fè konbyen ane ke ou fè pati de fondasyon Fat Grill? Mwen menm nan fondasyon an depi 2018. Men fondasyon an egziste depi 2013. E kisa ou ka di nou egzakteman de fondasyon Fat Grill? Donk, sa m te di a, la fondasyon Fat Grill se yon platfòm ke nou vle fè. Se yon platfòm ke nou vle fè pou tout jèn yo e atis yo ki ta renmen ke fè yo konnen, paske se trè difisil, hein, d'avoir le succès dans le monde séculier, dans le monde de la musique. Exactement, dans le monde de la musique, peu importe quel artiste que tu aimerais devenir, ou konnen bagay sa yo, se trè difisil. So, Fondasyon Fat Grill la kreye platfòm sa pou tout moun ki ta renmen yo konnen mizik yo, yo konnen chan yo, yo konnen tout art ke y ap fè. Donk, nou mete yon limyè sou moun sa yo nan kominote a. Èske jodi a nou gen atis k ap pèfòme nan festival la? Konbyen atis k ap pèfòme? Wi, nou gen anpil atis. Nou pa konnen tout moun ka nonmen. Nou gen yon, nou gen atis Louko ki è gitaris, chanteur, konpozitè, l ap vin pèfòme à la guitare, dans le chant. Nou gen Gino Kozo k ap la, le groupe Connexion. E nou gen osi yon trè bèl chantez e bòn chantez Ophélia k ap vin pèfòme. E tout lòt yo se DJ, DJ k ap vin pèfòme. E n ap vin ak DJ Chief A kòm chak ane k ap fini festival la. Festival la ap fini a 9 è. Nou gen animatris nou tou, Peggy Civil Communication k ap vini ede nou. Se yon gran patnè ki avè nou depi plizyè ane. Si w ta gen yon dènye mo oubyen yon konsèy pou yon jèn ki ta renmen antre nan milye mizik la oubyen yon jèn ki ta renmen vin antreprenè tankou w, paske ou menm ou pote 2 chapo, ki konsèy ou ta pote pou jèn sa ki ta renmen vin, ki ap swiv ou tankou yon modèl? Konsèy m ta vle bay pou tout jèn yo, ou konnen ou gen yon talan nan ou, pa kite l toufe, pa pè non pli montre sa ou genyen kòm talan. Et soyez toujours à l'affût aussi, parce que la Fondation Pat Grill, se pou sa, gen lòt òganis ki ka fè sa, men nou kreye yon platfòm pou nou, so vini, vin pèfòme, open mic, mikwo ouvè, ou ka vini pou pèfòme, montre talan ou genyen. Nou pa fèmen pòt la pou ou. Nou konnen bagay la se difisil, donk pou tout jèn yo ki gen potansyèl sa, pa bloke w, pa pè, avanse. Mèsi, nou te kontan gen w nan mikwo Radyo Televizyon Sakrifis. Merci beaucoup.